Hello, bonjou tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la, minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. E m ap pwofite pou m kapab swete byenvni avèk tout nouvo abòne mwen yo. Malgre m gen anpil tan m pa poste, men nou toujou la ap abòne, gade ansyen videyo m yo. Sa fè m vrèman plezi. Byenvni, santi nou lakay nou. Epi, mèsi avèk ansyen abòne m yo ki toujou fidèl avè m, ki toujou la ansanm avè m. Ok, ann antre dwatobi nan videyo sa. Jodi a, m vin pote pou nou 5 abitid ki danjre anpil lè ke ou leve le maten. E anvan menm, m ap di nou ke pou kapab gen yon bon jounen, li dwe kòmanse depi nan maten. Gen abitid ou genyen lè w fenk leve, li ap toujou rann ou pa alèz pandan jounen an, ki ap souvan rann ou pase yon movèz jounen. Se poutèt sa, nan videyo sa, m pote pou ou kèk abitid ou pa sipoze genyen lè ou fenk leve nan dòmi. Premye bagay la ki se fimen yon sigarèt. Sa a, se yon move abitid li ye, paske selon etid ki pibliye nan ane 2011 nan revi Kansè, yo fè nou konnen ke fimen lè ou fenk leve nan maten, sa li menm li ogmante a yon risk a 79 pousan pou kapab genyen kansè nan poumon pa rapò a moun ki konn tann omwen yon inèdtan avan ke yo fimen. E kite m di w, si ou pa fimen ditou, sa li menm li ap pi bon pou ou, ok. E dezyèm bagay la ki se tande radyo avèk televizyon ki ap bay vye nouvèl. Se vre ke, sitou pou moun ki ap viv Ayiti yo, nou konnen ke nou ap viv nan yon peyi, pou kapab sòti deyò, fòk ou fè nouvèl pou konnen kijan lari a ye avan ke ou kapab sòti, ok. Li bon anpil pou kapab enfòme w, men fòk ou kapab asire ke ou ap pase yon bon jounen. Imajine ou fenk leve, ou poko menm fè anyen, epi ou al tande nouvèl, sa li menm li pap an favè ditou. E twazyèm bagay la, ki se bo madanm ou, bo mari w lè ou fenk leve le maten. Se vre, sa se yon bon bagay ke li menm li ye, se yon jès damou ke sa li menm li ye. Pou kapab toujou di bonjou, pou kapab fè ti karès yo, ti mo dous yo, sa yo menm yo vrèman enpòtan. Men avan nou bo, li t ap enpòtan pou nou kapab bwose oubyen bwè yon ti dlo, paske sa li menm li ap plis agreyab pou nou toulede. Si nou fè l ok, men tankou pou nou plis santi nou alèz, ok, swa nou bwè yon ti dlo oubyen nou bwose avan sa. E twazyèm bagay la ki se bwè kafe san ou poko manje anyen. Anpil fwa nou menm sitou Ayisyen, nou bwè kafe aprè nou dejne. M pral di nou poukisa nou sipoze dejene epi aprè pou nou kapab bwè kafe. Lè ou bwè kafe a san ou poko manje, li kapab pwovoke yon iritasyon gastrik ki ka fè ou mal. Men ou pa ka bwè kafe pou otan. Men e pa di m di ke ou pa ka bwè kafe, men ou kapab pran l aprè ke ou fin dejne, e paske kafeyin ki nan kafe a, li ap ede asid kloridik yo sekrete, sa ki pral rann ou byen dijere dejene a. Sa vle di nan dejene a li genyen asid kloridik ladan l, lè w pran kafe a, li ap pèmèt aske ou byen dijere asid kloridik sa, ok. Epi li pa konseye tou pou kapab pran anpil sik nan dejene w la, paske dejene a se manje ki pral kalifye eta jounen an, li sipoze byen ekilibre. Lòt bagay ankò ki se bwè bwason enèjisan. Gen anpil moun, lè yo fenk leve, swa yo pran koka, oubyen yo bwè yon bwason enèjisan, jis yo di a pou yo kòmanse jounen sa. Se paske lè w leve, gen anpil moun, yo di konsa, yo santi yo fèb lè yo leve, yo santi yo fèb pa abitid pou yo kapab kouri bwè yon bwason enèjisan, paske bwason sa yo menm yo genyen anpil torin, yo genyen anpil kafeyin, yo gen anpil ginseng, sibstans sa yo menm yo kapab ba w twoub kadyak e yo kapab ba w grav pwoblèm nan ren tou. Yon lòt bagay ankò, anpil moun, pifò moun nan mond lan toujou fè, lè yo leve se vizite telefòn yo, lè yo fenk leve, menm jan ansanm avèk jounal la. Sa, kite m di ou, se yon vye abitid ke li menm li ye. ou souvan lè w leve sa ou fè se konsilte telefòn ou, san priye Bondye, moun ki kwè nan Bondye, gen moun ki pa kwè nan Bondye ki leve ki priye tou, men ou ta sipoze remèsye Bondye paske li pèmèt aske ou pase yon nwit, sa se vrèman enpòtan. Gen moun yo annik leve, yo pran telefòn yo, tcheke bwat mesaj yo, oubyen pou yo enterese kisa ki ap pase nan peyi a, yo fè jounal, etc. Sa se yon move abitid ke li menm li ye, se youn nan bagay ki kapab strese w pandan tout jounen an, e paraza si ou tonbe sou yon move nouvèl oubyen ou kite yon move nouvèl pou ou san w poko manje, ou nan kabann ou, sa li menm li pap pote w byen ditou. E se youn nan bagay ki kapab fè w toujou an reta lekòl, nan travay ou, nan randevou ke ou genyen. Lè w leve ou pa pwograme sa ou gen pou fè pou jounen an, ou rete nan telefòn. Paske telefòn nan kisa li ye? Se tankou yon leman, yon fwa ke ou di, ah, ban m pran yon minit. Lè w gade, ou wè inèdtan pase, dezèdtan pase, lè sa tout tan pase, ou wè ou pa t ap regle anyen ki pi serye. M espere ke videyo sa ede nou mes amours. Pa bliye si n poko abòne avè chanèl la, abòne avè chanèl la, nou pap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè, epi nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!.